Mwen kanta ti pastè bouch pale anpil sa a, mwen estime m ap ba l baboukèt li kanmenm. E ou menm, Alibi, ou vini la a pou w ka dejwe pitit fi Tilòm nan? Exactamente, hombre. Fò m fè Daniela peye bouch li kanmenm. Jan bagay la ye la a, gason m, fò w bay yon moun nan fanmi w, wi. No problema, papa. Ou mèt frape. Daniela! Eh, sòti la! Eh, Daniela! Eh, eh! Ezaou! Sa k la? Ezaou, Ezaou. Al pran kòd la, al pran kòd la. Ezaou, Ezaou! Ale, pastè. Ale, pastè. Sa k la, mezanmi? Mare l! Tou mare. Oh. Mare l non! Mwen kraze kò m. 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 Nou la toujou. Kounya nou pral atake ti pastè a. Pastè Waldy! Pastè Waldy! Daniela, Daniela posede. Kòman posede? Daniela gen demon. Sa k genyen? W ap kase kou l. Ki dwa w? Ki otorite w? Ale, demare l pou mwen, fè vit. Delage l, delage l. Au nom de Jésus, sòti! Depi Jezi antre yon kote, twòn vagabon mache tèt ba. Kilès ki la? Kilès ki la? Daniela wi pastè. Daniela, ou wè sa m te konn di w yo? Imajine w yon ti entelektyèl tankou w ki rive vin medsen, epi k ap bay konferans nan la haute société, epi se la demon w chwazi posede w pou drivaye w nan eta w ye a. Li fè lèd anpil. Antouka Daniela, ou konnen desizyon ou dwe pran. Kilès ki ka ede w ak sa? Se Jezi ou bezwen chwazi nan lavi w. Èske w dakò m priye pou ou, pou w resevwa l nan kè w? Wi, pastè. Menm si kadav bòkò ak pastè antere nan menm simityè, gen yon fose de diferans. Dabò bawon pa gen kontwòl vrè pastè a. Answit yo pa ka zonbifye yon vrè kretyen. Anfen nanm nou an verite pap fè menm wout. Kisa ki pou ta gen nan dyab? Nan dyab gen grad, nan okiltism ou jwenn degre, men pou kretyen dènye degre son ti degre paske fòs satan limite. Men vrè kretyen gen Kris nan li, Dye enfini. Si w atake m ou pa jwenn mwen pa di m nan dyab, tout sak anndan m nèt rayi dyab. An verite, pito m mouri anndan legliz, tan se nan lòj nan peristil, mwen prefere mouri grangou avèk Jezi pase pou m rich nan vann nanm nan mond envizib. Kisa ki pou ta gen nan dyab? Anpil nan nou te nan gede, premye novanm nou t ap souye n. Fanm pran piman, dòmi tou sal nan simityè, bay lwa manje, al nan pye sen, onore mò, chante levenn. Men erezman, lè Kris vini, pwisans Satan fini brize. Kisa ki pou ta gen nan dyab? Nan dyab ou jwenn lame monte, ekspedisyon kout lang kout mò, anvi kouri kout poud gwo pye, espri avadra fè w mache sal, mache touni san jèn sou moun, pran beny sou spyant, vye enfeksyon labou Senjak. Kisa ki pou ta gen nan dyab? An verite dyab pa renmen w. Ou di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou tou l ap manje w, l ka zonbifye w, men m ap pase pou fè w travay nan jaden, osinon l ba w pwen lougawou pou ateri nan pak kochon. Men Kris vini pou kase chenn, pou fè de ou yon moun de byen, l chire papye kondanasyon, alakwa l dezame baka.